anpil. Ou wè Wildjin, li pa t konn nan sòti, kòm e sou non sa nou konnen l. Li pa t konn nan sòti. Ou wè pou l sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li baz. Bagay la tèlman fè mal, epi manman l gon jan manman l te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran nan lari, depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein? Pou la, kounya yo vin, mari m vin mete m nan kondisyon ap lage m a 2 timoun ap dòmi nan kay. Chanje avèk mwen. Hein? Pou parèt nan fwaye pou kraze l konsa. Pandanstan m te yon moun ke m te yon aktris ke m te tèlman renmen, se mwen ki chèche kontak fi a, m di banm kontak li, m fè fi a vini Sendomeng. M di l w ap desann lakay mwen, m ba l desann kabann mwen, m pa janm wi, menm m ba l marenn pitit mwen, Bondye fè potko batize l. Hein, tout moun rezo sosyo ap gade makomè, n ap fè pil foto, pil sesi, pil sela, mete, n ap vire, n ap enjoy mwen menm ou menm mari m, jounen jodi a pou pran mari m, pou menm nan kay la pou mari m pa ka rete. Hein? Menm nan kay la pou mari m pa ka dòmi. Se pran nèg la fè konbyen jou avè l deyò, dòmi deyò. Ou konprann sa m di w lan? Bagay la fè m mal anpil. Tout moun ap di m fè live. E vrèman vre, dènyèman la, m ta pral fè yon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avè m, yo di m non pa fè l, m pa fè l. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou. Lè m ap tande konsèy, m pa vle pibliye l sou rezo sosyo. Ou pa konprann sa m di w la ma chérie. Men depi se mwen mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap di m lage, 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 lage. E sa k fè gen voice m pa, m prepare, m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye, pou moun pa di se mwen ki pibliye, paske si m t ap pibliye, se mwen ki t ap pibliye sou chanèl mwen. Ou pa konprann ma chérie. E sa k fè w wè mwen ba l vag. Mwen kite l ale avèk Junior. M te gentan bote tout afè m, mwen kite kay la. Se tounen m tounen la paske m ap mal viv kote m te ye a. Kounye a m vini la pou m ka rekòp may mwen, pou m ka al anfème yon apatman pou m rete. Ou pa konprann. Egal Widiana lage m a 2 pitit nan men m, 2 bebe, youn gen 7 mwa, youn gen 1 an edmi. Pandan mwen menm ki fè w konn mari m, ou pa t konn mari m, ou chwazi bay mari m manadjè w, epi pou w ka koupe avè l pou retire mari m anba men m. Trè byento men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije al legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounye a m di misye konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Oh, epi li gen pou l vini wi, bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. E m di vre, m di epi kòb mwen la nou desann nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sè m. Mwen menm wi. E sa k fè m toujou di se sou moun mwen kenbe m la. M di bon, l ap antre nou pa tounen la nou desann lakay mwen nou pa tou fè l desann e nou wè m valè chanm mwen la, la ki vid ki tou gen bann bagay san pwoblèm. Epi li ki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sòt ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m l ap vini, men madi nan madi manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke l gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm li, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Li sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap konn kòman m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa jou, semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pa tande, m pa jwenn misye kote m nan ye, m kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M di, sa w sot fè anndan chanm kot Widiana? Lè m antre m jwenn manzè chita ak kilòt. O! M di sa Junior sot fè anndan kote w la la Widiana? Kounya la menm. Li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. E te gen pil fanmi m ki sot Ayiti tout te desann la. M tèlman sezi, m pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m tou pe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, o mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou p ap vini? M di non, m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m men sa pou m fè. Hein? Epi kounye a, men misye ap pwopoze manzè sa. Sa vle yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan, epi pou yo ka lib nan kay la pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt. Yo wè yo pè pou m pa kenbe yo, kounye a yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l. Manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke kote moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekri l epi se yon e trafike l trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bwote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase k fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen 2 timoun avèk mwen, pa menm 2, 2 bebe avèk yon lòt timoun, sa vle di 3 pitit timoun nan men m nan lari. Epi mèt kay la di y ap remèt, y ap fè yo bay kay la paske kay la vin gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m bwote m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Nou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Jis fanmi m reponn pou yo fè m anfèmen apatman pou yo mete m. Nou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniette. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou sou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, lè li vin li di mari m nan li konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. M rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun y ap, timoun yo la, ap mare m, ap pran, rele moto, kouri fè al avèk li, l al fè, l al desann yon lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li wi. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m de pye l anlè. M di a, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont, je w chèch anpil si w pa mete zago la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa, ou pa t sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kenbe boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye Jessica ti tèktèk li ye. Men se pa li k lage l non, e pa li k bay nouvèl la, se yon moun li k bay nouvèl la. Men Jessica ti tèktèk pa janm vle, li te kòmanse fè yon live, yo pa t vle l fè live la. Se yon moun l ap esplike sa, epi moun nan lage sa nan men medya, epi medya lage l. Fòk nou mete, fòk nou retire m ladan l nèt. Paske fanmi manzè, manzè ka fè fè maji pou li. Mwen menm mwen pè bagay sa yo pitit. Manman m mouri, papa m mouri, m pa gen pèsòn, mwen ak timoun mwen yo sèlman. Avèk tout fanmi m ki laba. Si m nenpòt sa m genyen la pitit, m deja mouri, m pa gen pèsòn vin kanpe ansanm avèk mwen. Manman m se 1 an wi li gen la depi l mouri sèm. Manman m gen 1 an depi l mouri. Papa m gen 2 zan depi l mouri. Mwen poukont mwen. Menm lè se fanmi ki di y ap ede w, men fanmi an p ap janm fin ede w vrèman paske chak.